Mwen di onè respè nan lakou e on gran bout tonton anperè ki pase de prezantasyon an prezantasyon sou tout chanèl yo, e Koze Vodou TV, e Farizyen, sou tout chanèl yo, men sòf ke l potko pase sou e Dantò Vodou TV. Anperè kòman w ye? Anfòm wi, n ap kenbe. N ape kenbe. Jodi a se ou menm wi ki pral prezante pèp la kisa ki genyen pou nouvèl ane 2024 la, paske nou konnen chak ane yo chanje, toujou gen regleman de nivo k ap fèt anndan lakou a. Ki vle di men m jwenn ou sou yon regleman la a, m wè w gon maji w ap fè la. Ki vle di ou pral pale pèp la e de entèpelasyon sa a, ki entèpelasyon li ye, paske ki jan de travay tou dyab de nivo a fè andedan lakou a e pou kòmansman ane 2024 la la, pou mwa janvye a la pou kòmansman ane a, ki pi gwo travay ou fè? Èske regleman yo toujou menm jan nou te konnen n nan? Regleman toujou ap frape menm jan. Anben, ki kondisyon menm ki vin ogmante andedan lakou a? Kondisyon ki vin ogmante sèlman pi lwen toujou al pi lwen. Pa gen yon kondisyon vrèman vre ki plis ogmante anndan lakou a. Men pi lwen ale pi lwen. Se sa, se sa, se sa. Men ki dyab ki fè pi gwo travay andedan an? Dyab ki fè pi gwo travay la rele pa posib. Ok, dyab pa posib la, egal li bay kontra boul bòlèt, li bay kontra lajan pou lajan, ki jan de travay li fè? E esplike piblik la k ape gade ou, egal se pa mwen menm yo bezwen tande, ke se sa w ap di a, se li menm moun yo swaf de li, pou kapab fè pase ki jan de travay pa posib fè andedan bitasyon sa la. Bon, fò m di piblik la, popilasyon an k ap gade m e k ap tande m, mwen se Oungan Frantz Dorno. Kondisyon ki nan lakou a, nou pa bay lajan. Nou pa bay lajan. Sèlman yon moun ki nan prizon Ozetazini, n ap voye w lage w koko. Yon moun ki pèdi mari w, n ap ba w mari w koko. Ou pèdi madanm ou koko. Ou malad, long distans sa l ye a. Ou bezwen yon chans, long distans sa l ye a, n ap ba ou l. Men pou di kondisyon bay moun lajan, nou pa bay lajan. Nou pa konnen si n ap gen yon dyab demen ki bay lajan. Men nou pa ko genyen, nou menm nou pa ka di tou, nou bay moun nan lajan pou n al fè moun nan depanse kòb li. Ayibobo, ayibobo pou sa, Anperè, nou kontan sa, paske nou yo toujou di nou, pi wouye pi koupe, egal achte granmoun nan chè peye l nan pri l, ou pale ou depan de sa ki ka, ki fèt andedan mezon an. Wi. Ebyen mwen kontan sa, mwen rete kwè menm piblik k ap gade w la, y ap trè kontan sa ke ou di a. Men ki vle di, pou pati chans, pou pati e bay moun komès, pou pati, si yon moun bezwen yon pè zonbi achte, li p ap jwenn li nan men w. Non. Nou pa vann zonbi. Senpleman trete maladi, Trete maladi. Ou fè tout jan de pwen. Sof ke sa yo sèlman nou pa fè. Ti sannit, eksetera, eksetera. Eksetera, eksetera. Men se ke ou pa nan boul bòlèt, ou pa bay lajan. Mwen bay boul bòlèt. Mwen pa bay vann tankou moun nan bezwen zonbi, vin achte zonbi. Zonbi m genyen se zonbi pou m voye al fè travay long distans, m pa vann zonbi, m pa bay lajan. Sa yo sèlman m pa fè. Entèpelasyon, mezanmi, mani, mani, Sa Ozetazini m ap voye, atè Miami m prale la. Sa se Miami, ekspedisyon sa prale. Sa se yon kasasyon m ap kase la. Tèt chaje, bagay yo anpil anndan. Eben nou kontan, Anperè Frantz, e pou sa ke ou di a, nou rete kwè menm piblik k ap gade w yo, y ap trè kontan avèk sa ke ou di a. Se ke ou pa bay zonbi, ou pa bay yon seri de bagay, sèlman ou bay boul bòlèt. Bay moun yo yon ti enfòmasyon de tiray bòlèt la. Èske se tout kòb la pou yo bay pou tiray la fèt oubyen kòman tiray sa fèt? Non, tiray bòlèt la, nou kouve boul, nou rale boul dirèk tou. Men lè nou fè li, moun nan voye kòb li oubyen moun nan deplase li vini, li depanse kòb achte medikaman avèk yon ti lajan tou piti ke la dwe apre tiray bòlèt la, kounye a moun nan ap peye bòlèt la. Egal se grès kochon an k ap kwit kochon an, men si moun nan pa gon yon defisi, yon depans l ap fè pi wo pase sa. Non, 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 non. Li inikman bezwen materyo, kòb materyo travay la. Wi, wi. Ayibobo Anperè Frantz, se te yon plezi pou nou te pase andedan lakou a ansanm avèk ou jodi a, e ki se dat 20 janvye e nan ane 2024 la. Egal nouvo lwa k ap travay andedan li rele pa posib. Pa posib, pa bay moun lajan, senpleman li kapab rale yon tiray bòlèt ba ou, e se konsa tou ou malad l ap trete w, se konsa tou ou bezwen regleman komès w ap jwenn li, ou bezwen chans w ap jwenn li, ou bezwen retire giyon w ap jwenn li, ou bezwen kèlkeswa trete, kèlkeswa maladi, w ap jwenn li kay Anperè Frantz Dorno, ki pase de prezantasyon sou tout chanèl e Koze Vodou TV e Dantò Vodou TV, plizyè chanèl yo, nou kapab wè sa, de vizaj la kapab pa etone nou, paske nou kapab abitye ansanm avèk sa. E mwen di gwo kout ayibobo andedan an, e mesye Frantz, se te yon plezi wi pou nou te pase lakay ou, Dantò Vodou TV pase lakay ou, ba w yon vizit jodi a, byenke nou wè w sou travay, e m wè plizyè moun deyò a tou ap tann ou, se moun ki vin travay oubyen moun ki malad yo ye? Moun ki vin travay. Moun ki vin travay. Sa, moun sa yo kouche a maladi yo ye? Wi, maladi. Se sa, se sa. E m kwè moun yo ka tande sa ke w di a, e y ap konprann ou tou. Wi. Yo p ap rele w ni pou afè bay lajan, y ap rele w pou tiray bòlèt, y ap rele w pou tout lòt travay nèt an jeneral. Wi. Men sòf ke afè bay lajan ou pa ladan l. Wi, sa m pa fè a. Ebyen, gwo kout ayibobo, se te yon plezi. E jodi a se jou kouzen Zaka a, se jou Dantò a. Wi. Ebyen nou di gwo kout bilolo alaso, ayibobo andedan lakou a wi, Anperè Frantz. Wi, wi. Se te yon reyèl plezi pou nou te pase ba w ti vizit la jodi a. Nou rete kwè y ap toujou wè w sou chèn nan pliske w ap bay bon travay. Sòf ke travay w ap fè pa pòte fri, yo gen dwa pa wè w. Men depi ou toujou fè travay yo, travay yo rive, y ap toujou wè w pase de prezantasyon an prezantasyon sou chanèl Dantò Vodou TV. Ebyen gwo kout ayibobo bilolo andedan bitasyon an, se te yon plezi, yo kapab rewè w nan yon pwochèn entèvyou.